Ou sou chanèl paw la ki se Wa Info 509. Sa wap tann pou abòne, sa wap tann pou pataje link lan, sa wap tann pou like videyo a. Ou pran m nan pyèj. Je suis d'accord et conscient de ça. Efektivman, misye set up mwen, m pa gen pwoblèm ak sa. Misye wè m di sa m di, misye pran m nan kou sa. Men gon bagay ekstrèmman enpòtan. Gen de pati misye pale lajan avè m, m kabre l sou sa. 1, lè l di pou yo desann paj li, m di men non, m pa gen, fò l li tout ekstrè mesaj sa yo tou. M di mwen menm, m pa gen pwoblèm a paj nèg la, li pa, sinon m t ap ripòt li, men ripòt m pa ripòt li. M p ap voye kòb pou bay hacker atake paj nèg la, sa pa enterese m. M pa janm ripòt paj moun. Aprè sa, yo di ke dam nan ap ban m 50 000 dola pou m fè silans. Al gad ki, mande l ki repons ke m te ba li. Lajan pa fè tete mache. Je défends ma réputation, le respect. Men, se sûr ke gen yon lè k ap rive, lè w ap kouri, nan kouri gen bouke. Lè w bouke, se sûr w ap fè yon ti chita. W ap fè yon ti repoze. Menm egzanp de ajan imigrasyon misye fokis sou li a, Pierre. Je ne connais pas ce Pierre. Dayè se lè aksyon an pase a, m ap tande nan live misye yo, ke sa k rive l la, m pa t konn bagay konsa. Men youn nan bagay ke misye inyore, se nòmal y ap toujou tcheke sou w nan sistèm nan paske w atake yon ajan imigrasyon. Ou atake yon detektiv ameriken, y ap toujou tcheke sou ou. Nan foli pou fè moun anfas mwen, m rete nan yon zòn se chèf ki abite sèlman ladan l. Se militè, se polisye, se veteran nan lame amerikèn ki abite nan zòn nan sèlman. Tout zòn nan gen kamera de surveillance. Kounye a ou pibliye yon foto, yon kay, yon nèg ki son militè, ou pibliye l, ou di m fèk achte kay sa pou 2 milyon dola ameriken. Alòske m pa gen anyen pou wè ak kay la, se pa kay mwen li ye. Ou fè l pou moun ka rayi m.